Nan koze lave men an, responsab sante yo rekòmande pou itilize dlo pwòp ak savon pou poze jès sa a, nou konnen ki gen anpil enpòtans nan batay n ap mennen kont plizyè maladi tankou kolera. Si ou pa ta gen savon, men kèk metòd yo bay nou ka anplwaye pou netwaye men nou. Ou bezwen dlo, ou bezwen savon pou w lave men w. Men, sa ka rive w moun nan pa gen savon vre. Men m pral di w yon lòt bagay ki enpòtan, sann dife. Paske dabò, li menm li gen sa ke nou rele, li gen le KOH, li gen potas ladan l. Ebyen, lè moun nan pran sann dife, li pase nan men l, li lave men l, ebyen, li rense l avèk dlo. Donk, pou ou menm, li pa fè anyen. Wi, li fè yon bagay paske avèk sann dife an ki genyen potas lan ladan l, l ap pèmèt li disoud pawa mikwòb la, byen rense men l, ba w garanti mikwòb sa li jwenn a zo grann li. Lòt bagay ankò, li gen dwa pa jwenn sann dife an tou, sa kapab rive, men sepandan, moun k ap viv nan zòn rekile yo toujou gen ti klowòks yo. Ebyen, si moun nan li pran dlo, li mete yon ti klowòks ladan l, li fonn li, epi menm si l pa t gen savon, depi l byen lave men l, ebyen dlo klore a pou kò l, li kont pou l elimine mikwòb ki sou men an.